Nan moman m ap pale avè w la la, bagay yo vin pi di pou pèp ayisyen. Enfòmasyon nou genyen nan landyèz toupatou nan bon ti mamit. Nan moman sa, bandi Viv Ansanm yo fè kòmand dwòn kamikaz. Tande m. Nan landyèz toupatou nou pa konn abitye fòse moun tande nou. Nou pa konn mande moun pou abòne. Nou jis bay tèt nou misyon pou nou enfòme popilasyon an nenpòt kote w ye nan mond lan. Nou fè travay pa nou an. Nou pa goumen a moun pou abòne. Se ou menm ki pral konnen si li enpòtan pou jwenn enfòmasyon, w ap rete branche. Se ou k pral konnen si li enpòtan pou ankouraje landyèz toupatou, w ap rete branche. E sèl mwayen pou rete branche se abòne. Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Landyèz toupatou. Enfòmasyon, Nan moman n ap pale avè w la la, jodi mèkredi 9 avril 2025 lan, bandi Viv Ansanm fè kòmand dwòn kamikaz. Dwòn nou wè lapolis genyen, yo di y ap touye bandi yo. Rete branche, n ap ba w tout detay. Pran ti chèz ou, fwa sa nan landyèz toupatou, nou mande w pou rete tande nou. Si w jije ke li enpòtan, pataje emisyon sa a avèk fanmi w, avèk zanmi w. Se kounya k pral gen rèl. Enfòmasyon an kisa l ye? E n ap di w tou, gen kòb la k ap rasanble pou mesye Viv Ansanm yo fè kòmand lans wòkèt. Ou menm ki pa konn sa ki lans wòkèt la, si w pa nan domèn zam, si w pa konn sa k zam, ou ka tape sou entènèt la epi w ap wè kisa nèg yo ap kòmande nan moman an la. Gen kòb k ap rasanble pou mesye yo fè kòmand lans wòkèt. Se konfime mesye yo gentan mande dwòn kamikaz. Atansyon! Si moun ki di yo se leta nan peyi Dayiti, nou mete popilasyon an alèz mesye. Si nou pa nan konplo avèk mesye Viv Ansanm yo pou nou vann Ayiti, pou nou livre peyi a, pran responsablite nou, kòm se lajan an ki enterese nou, se pouvwa a ki enterese nou, nou mèt pale klè, pran laprès, di popilasyon an n ap ret jere pòs, n ap ret jere tit yo pou yo kontinye peye nou, ba nou machin blende pou nou woule, pou nou gaspiye lajan ak bèl ti fanm, men pou yo degaje yo, pou yo bay tèt yo sekirite. M panse li t ap pi bon, li t ap pi saj si nou bay popilasyon an bagay la jan l ye a. Se yon popilasyon ki livre a li menm, pandansetan n ap di nou se otorite, n ap frape lestomak nou tout kote nou pase, n ap goumen pou pòs. Pou nou pa al di nou pa t konnen. Se sa k fè mwen mande chak grenn moun ki tonbe sou videyo sa pataje l. Pou mesye ki di yo se otorite yo pa al di yo pa t konnen. Wi bandi Viv Ansanm nan moman sa la fè kòmand dwòn kamikaz. M pa konnen pa ki mwayen moun ki di yo se leta Ayiti yo pral enpeche nèg yo jwenn dwòn sa yo. M pa konnen si y ap livre yo li, men enfòmasyon konfime mesye yo fè kòmand lan. Alò pèp ayisyen, batay la chanje faz. Sa fè kèk jou nou menm nan landyèz toupatou, se sa k fè gen enfòmasyon nou pa pote boure sou yo. Gen moun ki ka konprann ke se genyen nou pa gen enfòmasyon, men non. N ap swiv e n ap swiv de prè. Sa fè kèk jou n ap tande lapolis ap lage dwòn, ap lage dwòn, bandi mouri, pil bandi mouri. Men, nou pa janm wè kadav bandi sa yo. Sa k pase? Sa k genyen kounye a menm? Lontan, lè yon bandi tonbe, sou rezo sosyo a nou menm lè n ap bay enfòmasyon, se nou menm ki konn ap kache imaj la, nou konn kijan rezo a fonksyone. Men kounye a nou pa ka jwenn imaj bandi ki mouri ak dwòn yo. Èske se foulay? Kisa k ap pase konsa? Men la nan Mibalè, mesye yo anvayi Mibalè, gwo zam nan men yo, yo pran plas Mibalè a, yo menm y ap fè videyo, y ap montre tout sa k ap pase. Men poukisa nou pa ka wè kadav bandi ki mouri ak dwòn yo? Tout se kesyon n ap poze nan Landyèz toupatou. M ap raple w ou sou chanèl Landyèz toupatou, chanèl enfòmasyon e konfimasyon. Nou la pou nou enfòme w. Si yo livre mesye yo dwòn kamikaz sa, popilasyon ayisyen an, sa k ka fouye tou mete tèt nou fouye tou. Sa k ka kite peyi a, se pa yon grenn bagay nou janm fè, ankouraje Ayisyen kouri kite peyi yo, men fwa sa, bagay la santi di nan men nou. Wi, bagay la santi kri. Si lapolis la di l ap lage dwòn, l ap touye bandi, malgre nou pa janm wè kadav yo, Men si bandi di lap lage dwòn, bagay la pral konplike. Kounye a kiyès ki pral prensipal viktim nan? Se popilasyon an, se konsa l te toujou ye. Lapolis di lap lage dwòn, nou pa janm wè kadav bandi. Bandi pral lage dwòn, li pap janm atake moun yo di ki ba yo zam yo. Yo pap janm atake mezon machin yo, makèt yo, gwo biznis yo. Nou pa janm wè sa fèt. Yo pa pral lage dwòn sou yo. Se sou kay popilasyon k ap viv nan mas la, se nou k pral toujou nan kouri. Nan moman m ap pale avè w la la, bagay la konplike. Anpil nan nou, se lè nou wè nou kwè. Men n a sonje nou te di l nan mikwo landyèz toupatou, mesye bandi Viv Ansanm yo fè kòmand dwòn kamikaz nan moman n ap pale la. E gen kòb k ap rasanble pou mesye yo achte lans wòkèt. Alò m ap raple nou tou, dwòn sa yo, se pa Ayiti yo fèt. Se achte yo voye achte yo. Si dwòn sa a rive tonbe nan men mesye bandi yo, fòk moun ki di yo se Leta, yo se otorite ayisyen yo, fòk yo te ka bay popilasyon an esplikasyon ki kote dwòn sa soti pou l tonbe anba men mesye yo. Paske pnh la gen sous la, si yo gen dwòn nan, yo konn kiyès ki vann li. Men si bandi yo genyen l tou, y ap konn ki kote yo jwenn li. Alò popilasyon an nou menm, m ap di nou, anvan l vin twò ta, kòm li deja ta, ann fè sa nou dwe fè a. M konnen anpil moun pral di landyèz toupatou ap ankouraje popilasyon an pou l fè vyolans. Men nan faz bagay la rive la, nou pa gen pou n ap tann otorite toujou. Nèg k ap goumen pou pòs, nèg k ap goumen pou pouvwa sa yo, nou pa gen pou n chita ap tann yo. Enfòmasyon an tonbe nan bon ti mamit, nou pote l ba ou. E nan lòt videyo k ap vini dèyè videyo sa sou chanèl Landyèz toupatou, nou pral montre w kòman sa ye an Repiblik Dominikèn nan moman sa la, spesyalman nan kè kapital la ki se yon klèb, yon diskotèk ki rele Jet Bleu, kote ke gen yon efondreman. Nou p ap rete twòp sou sa, n ap pote enfòmasyon yo pou ou nan videyo a. Bagay yo konplike. Nou menm k ap viv Ayiti, leve pye nou. Men nan kisa nou ye? Si dwòn sa yo livre bandi yo li, alò nou poko konnen si y ap livre l. Men enfòmasyon ki konfime, mesye yo fè kòmand lan. E kòb deja livre pou mesye yo gen dwòn sa, yo gentan fè kòmand lan. E m ap raple w ankò gen kòb k ap rasanble pou mesye yo achte lans wokèt. M ap raple w ou sou chanèl Landyèz toupatou, chanèl enfòmasyon e konfimasyon. Ou menm ki gen chans tonbe sou videyo sa, pataje l. Pa ezite pataje l. Nou resi mande w pou pataje l. Pou ki rezon? Paske li gen rapò avèk popilasyon sivil la. Moun ki nan mas yo, ki te toujou ap viktim yo. Se yo k kontinye ap viktim. Mesye yo gen yon plan. Yo livre tout zòn nan peyi a yo konnen ki gen iranyòm. yo konnen gen min anba tè a. Ret branche ou sou chanèl Landyèz toupatou, chanèl enfòmasyon e konfimasyon. Rete tann pwochen videyo k ap vini an pou w ka jwenn tout bilan enfòmasyon de sa k ap pase an Repiblik Dominikèn nan moman sa a. Aprè prezidan Luis Abinader fin fè deklarasyon l apati de lendi, lendi ki te 7 avril 2025, Ayisyen ki ilegal nan peyi a, yo p ap ka pran swen lopital. E m ap di nou tou, pa bliye ke prezidan an te fè yon deklarasyon kote l te di Ayisyen yo p ap ka moute machin piblik. Nan menm semèn nan, te gen yon tren ki te deraye, plizyè moun te pèdi lavi yo. Men prezidan an fè deklarasyon l, li di Ayisyen ki ilegal nan peyi l la p ap ka al lopital apati de lendi k ap 8 a lendi ki te 7 avril. Alò dram sa pase madi, yè madi an ki se 8 avril 2025. Pandan n ap anrejistre videyo sa la, nou se mèkredi, jodi mèkredi an la, 9 avril 2025, li fè 6 è 13 nan moman sa la. Bagay yo pa dous an Repiblik Dominikèn, nou gen dwòn nou anlè, nou gen korespondan nou an Repiblik Dominikèn, nou konnen pa rapò avèk viza ke ki pa genyen, li pa ka twò pote boure, men li mete dwòn li anlè, l ap ba nou imaj, l ap ba nou son. Rete tann nan pwochen videyo k ap vini an, ou pral wè tout sa k ap pase nan diskou sa kote dal la plonje, li tonbe sou moun yo. E m ap raple w, se pa nenpòt ti diskou kote ou jwenn ti malerèz, ti malere. Se yon bon diskou. Ou sou chanèl Landyèz toupatou, chanèl enfòmasyon e konfimasyon. Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Landyèz toupatou.